Gen de kesyon oze ou dwe poze nan relasyon w. Gen de repons oze tou ou dwe prè pou w bay nan relasyon w. Pa egzanp, si mennaj ou di w, cheri, ou konnen, chak fwa w ap fè sèks avè m m pa santi anyen, m renmen w vre, men m pa vrèman santi lè w ap fè sèks avè m. Rezon an se paske gigit ou twò piti wi, tòlpin ou twò piti. Sa vle di fò w fon jan cheri pou w jere sa paske ou konnen mwen menm e mennaj ou m ye sèt, men kèt. Sa vle di fòk nou santi bagay lan vrèman. Eseye jere sa yon fason aske pou relasyon nou toujou nòmal. Donk ou menm lè mennaj ou a di w sa antanke gason, fòk a prè pou ba l yon repons oze, ok, pou di ok cheri, pa gen pwoblèm, m konsyan de remak ke ou fè mwen a, pa gen pwoblèm. Si ou di m sa, se paske kèlkepa gon santiman, gon emosyon, gon vrè lanmou. Paske gon pakèt fanm ki pase nan vi m ki pa t janm di m sa. Men ou menm si ou ka di m sa, se paske ou vle m tout bon vre. Ou vle viv avè m. Donk m pral fè tout sa k depann de mwen pou m fè l. Mesye, ou konnen antanke gason, nou ka jere ti sa. Paske si n pa ka satisfè fanm nan mesye, si n pa gen ase de bagay pou n satisfè fi an, relasyon an p ap jan pou l ta ye a. Sa vle di ap gen dekalaj kanmenm. Fi an ka twonpe w tou menm. Si l p ap kite w, li ka twonpe w. Sa ka rive. Se sa k fè antanke gason, ou sipoze prepare pou tout tip de kesyon ke mennaj ou ta renmen poze w. Pa met ankenn baryè, pa met ankenn baliz kòmsi pou fè kwè ke fi an pa gen dwa poze w yon seri de kesyon. Fò w ouvè, fò w gon d'ouverture d'esprit pou moun nan abòde nenpòt sijè ansanm avèk ou. Men pou fè l, fò w depase tèt ou. Si w se yon nèg ki toksik nan nivo anraje, ou p ap fè l brother, ok. Si w se yon nèg kòmsi ki kenbe fi a nan yon ti koulwa ki fème relasyon an, ou p ap fè l. Men si w ouvè, kwè m, sijè sa yo ap kapab abòde nan relasyon w. Kesyon sa yo ap kapab poze. Ou menm, w ap toujou prè pou bay yon repons ki apwopriye a kesyon ke mennaj ou poze w la. Ok? Donk, sa vle di mesye, konsèy pa m pou nou, eseye ouvri lespri nou pou nou resevwa tout tip de kesyon, tout tip de sijè ke mennaj nou oubyen madanm nou anvi debat ansanm avèk nou. Donk, se te konsèy pa m pou nou.